Sa k pase? Ou sòti ou tounen ankò menm. Ou te wè m boule machin nan? An, w ap sòti ou bezwen machin nan, ou pa di m sa menm. Ou pa wè m boule machin nan, monchè. Monchè, w ap mal jwe, monchè. A mwen k pou ba l li. E lè m sòti deyò, m gade m pa wè kle a non, frè. M ap pase bò mwen depi yèswa, monchè, men andedan pa. Ban m di w non, ki kote w ap rive la? Ou pa di m sa. M p ap rive lwen. M ap pase ansanm Pablo a, wè sa m tcheke ti feminen, bon w konnen. Yo, n ap pale monchè, lè m vini m ap di w yo. Big, bay fanm sa pa poze la non. Poze frero, n ap pale. A tou menm yon shot gròg ou pa pran. Non, ti jèn nou ye, okipe w. Tout bagay gentan prepare lòt bò a. Degaje w bro. One love bon bagay, n ap pale. Yeah man. Antouka Big, pa fè aksidan ak machin nan non papa. Papi? Baby. Kòman pase cheri? M byen. Ou anfòm? Ah, ou vini, ou rive lakay ou cheri, ou chaje konsa. Kòman ou ye? M byen, sa w fè la? Ah, sa k rive cheri? Kòman jounen travay ou te ye? Jounen an te byen, ou menm? Ou te manje? Ah cheri, bon, ou te kite manje pou mwen. M annik chofe l, m chofe l nan mikwo-onn la. Sa w fè la menm? Manje, senpman. Sa k fè m mal pou jounen an? Ah, m sote cheri. Telefòn nan la, lè m gade m wè se ou k monte ankò. Epi ou konnen, ou konn di m pa kite w travay, sèt, men ou konnen lè madanm mwen nan lari fè m konnen kòman li nan travay la, si l manje, kòman li ye. A kiyès li te vin wè jodi an? E, kouzen m nan, Big Diego. Toujou nèg la? Non, misye gen yon bagay si l pral jere, li te vin pran prete machin nan, m ba l kle machin nan. Ou prete machin nan ankò? Cheri, m konnen ou pa kontan, men epi tou konnen, machin nou, but, babe, ou konnen, depi m manje nan maten, A midi son sèl manje m anvi manje li pa lòt ke ou. Se ou pou m manje cheri. Wè. But m pa konn si ou pral prepare bagay la pou mwen. Wi sa toujou bezwen bagay sa menm. Cheri, ah m pat bezwen plase cheri. Paske e paske m pa ka viv san li ki fè m fè w fè deplasman nou vin nou rete menm kote cheri. Ah non pa gen pwoblèm non boo e pou li. Dakò. De tout fason m te sot. Ou pap sòti jodi a non? Ah cheri, bwè la m ap bwè la. Jodi dimanch li ye cheri. Kay la pou ou, m pou mwen. M pou ou cheri, m pou ou. M pou ou. De tout fason. Cheri, ban m al benyen non. Ou pral benyen? Ou pa ta renmen mwen benyen w jodi a cheri? Wi, m ta byen renmen sa byen. Ok, ok. Lè w prè di m ou prè. Ok, m pral prepare lè fini m ap wè ou ka benyen. Dakò? Sa bon, mache pare. M ap ba ou l. Ok. Dakò papi. Jodi a m pa nan afè fatige non cheri. Pa bouje, pa fè erè. Pa bouje la. Nenpòt erè ou fè m men sèvèl ou. M ka depoze sa? Pa bouje, pa fè erè. Rele standby boss. Kata, avanse. Mesye, mesye, sa n ap fè a fè nou lage madanm mwen non mesye. Pa poze kesyon frè, pa poze kesyon. Yo, sa m fè boss la, m ap elimine l wi. Kata, voye fim a misye bay. Voye fim a misye bay, voye fim a misye bay. Li fwa ou cheri? Ou konnen tou? Non. Mesye kiyès nou ye mesye? Pa mande koze frè m, pa mande koze frè m. Ret jan w ye a frè m. Ou byen cheri? Mesye, mesye, sa nou bezwen mesye? Sa nou bezwen? Ret jan w ye a frè m. Mesye, si nou bezwen kòb, nou gen kòb nan chanm nan. Ret jan w ye a frè m. Leve. Leve. Leve kanpe. Leve, leve. Ah cheri, cheri. Leve m di w. Ann fè sa ou byen avè m. Ann fè sa. Leve. Mwen pa leve non. A m di w leve ou pa leve. Leve, m ap tire w papa. M ap leve w wi. M ap tire w. E kisa w vle bro? Yo m pa bezwen kòb, m pa bezwen anyen. Kijan w rele bro? Yo, bon men konnen kòman m rele frè m. Yo poze, kanpe la frè m. Pa fè erè frè m. Yo, m ap tire nou. M ap tire nou. Rete jan nou ye la, m ap tire nou. Pa bouje la. Nenpòt erè nou fè l ap tire nou. M ap tire nou. Nou tounen chita, tounen chita. Chita, chita, chita. M ap jere sitiyasyon an. Nou chita bro, nou chita bro. M ap jere sitiyasyon an. Avanse, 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 avanse. Avanse. Ah, nou chita bro, nou chita bro. E kisa w bezwen bro? M ap jere sitiyasyon an. Kata avanse. Kata avanse. Ret jan nou ye a, ret jan nou ye a. Pa bouje la, pa bouje la. Ret jan nou ye la. Relax. E Kata, pase misye zam nan. Men bon bro. Pran zam nan papa, pran zam nan. Men bro. On sale grenn ladan. Misyon, on misyon vin akonpli la. Bon, pran non. Pase misye zam nan. M ap tire w papa, m ap tire w. M ap tire w wi. Cheri. W ap pran? M ap tire w wi. W ap pran? M ap tire w wi. W ap pran? W ap pran? Tire manzè. Tire manzè. Mesye non. Tire manzè. W ap tire l? Mesye sa n ap di konsa mesye? Wi ou non w ap tire l? Mesye. W ap tire l? Non. Gad, gad sa, gad sa. Yo, Kata, pran zam nan, Kata, pran zam nan, Kata, pran zam nan, Kata. Yo, e pa frape m. E pa elimine moun yo non menn. Non, pase demwazèl la zam nan. Pase demwazèl la zam nan. Yo, men non men sa. Pase demwazèl la zam nan. Sa pa frape m. W ap tire l? Tire misye. W ap tire l? Tire misye. Tire misye. Tire misye. Tire misye, tire misye, tire misye. Yo va tire zam sou ou. Tire misye, tire misye. W ap tire l? W ap tire l? W ap tire l? Cheri tout bagay fini. Tout bagay fini cheri, tout bagay fini cheri. Tout bagay fini, gade pou wè tout bagay fini. Tout bagay fini cheri. Mwen pa prale. Non cheri tout bagay fini cheri. Mwen chita, chita, chita. FKL. Sa k gen la? Sa k gen la mesye? Pran plas ou cheri. Oh. E pa mesye w leve. Oh. Cheri. Poukisa w fè sa? Babe. Vin pale w. Vini m esplike w cheri. Vini m esplike w cheri. Vini. Vini m esplike w cheri. Vini m esplike w cheri. Vini m esplike w babe. Pa la w cheri, pa la w. Vini m esplike w cheri. Vini m esplike w. Vini m esplike w cheri. Kisa w pral esplike m nan? Poukisa w fè sa? Relax cheri, relax, relax. Ou sonje w te fè m yon pwomès? Wi. Ebyen m t anvi teste pou m wè si se verite. Kay, sa e madanm mwen boo, e li menm t ap pale w la. Cheri, poukisa w fè sa? Cheri, m ap esplike w, m pral esplike w cheri. M pral esplike w. Ok mesye nou ap relax. Ok, ok. Cheri, ou sonje lòt jou lè nou te sot ansanm nan? Gade, ou sonje w te fè m yon pwomès? Tande m non cheri. Ou sonje w te fè m yon pwomès? Wi. Ebyen, èske ou sonje sa w te di m? Wi. Ou pwomèt mwen? Kisa w pwomèt mwen? M p ap janm kite w. Ou p ap janm kite m? W ap defann mwen nenpòt kote? Nenpòt kote. Ok. Mwen m reve yon jou pou nou viv menm kote tou. Wi. Ebyen, se li menm m te vle reyalize jodi a pou m konnen. An, ki tip de bagay sa w fè? Wi. Cheri, èske w fè m konfyans kounye a? Non, m pa fè w konfyans. Ben, bon pou dat nou ansanm cheri. Ban m esplike w. M t ap pase w yon tès cheri. Ou te di m ou prè pou fè nenpòt sakrifis pou mwen, vre? Wi. Ebyen, ay madanm mwen. Ok. Cheri, prezante w. Chantal. Mwen se FKL cheri. Chantal, mwen li gen ti timidite a nan men, li pa vle pale fò. Misye se kondisip mwen, ou konprann? Zanmi danfans mwen depi lontan. M pa dakò fè m sa ankò non. Cheri, relax, relax cheri. N ap pale talè, nou gen travay pou n fè antre nou de a cheri. Kata, prezante w cheri. Chantal. Mesye, n ale non mesye. Cheri, m ap vini tande. Pa rete non.